M di l deja, non an se Maryès. Mwen se yon edikatris, m te di l, e ke m se yon jiris, men ma place c'est dans l'éducation. Je suis professeur de sang, m se pwofesè de nanm. Pa gen mouvman pwofesè k ap fèt pou Maryès pa ladan l. Mwen pa yon pwofesè leta, m pa bidjetize, m pa nome. Dayè, m gen lekòl prive pa mwen. Men fòk nou dakò ke sistèm edikatif ki la a, li pa bon. Imaginez-vous bien, si nou fè l'histoire de l'éducation, kòman edikasyon antre nan sosyete a. Li pa t antre pou byennèt pitit sòyèt. Se nou menm jodi a k ap goumen pou n fè edikasyon an yon enstriman pou timoun lakay, pou pitit peyi a. Lè edikasyon t ap antre nan sosyete a, dayè nou se yon peyi ki kolonize, tè sa avan te gen lèzaborijèn, te gen lè tayino, donk pa t gen le lire et l'écriture, pa t gen sa yo. Avèk larivée des Français an 1625, nou jwenn edikasyon an kòmanse ap parèt lakay. Lè nou t ap aprann li, nou t ap aprann ekri, se pa paske nou t ap li pou anrichi konesans nou. Nou t ap li pou byennèt fransè a, lè l kouche sou divan l, antanke esklav de salon, antanke esklav a talan, n ap li pachemen ki soti an Frans. Le Héros, yo rapòte nou ke l te pote Toussaint Louverture aprè larestasyon. Men Le Héros te toujou antre nan koloni an, pote de gran pachemen de jounal. Lè jounal sa yo vini, se nou menm esklav sa yo ki te konn li pou mèt la, mèt la gon lòt k ap fè van pou li, epi nou menm n ap li, n ap eseye dekòtike les asticots ke nou pa menm konn sa sa vle di. E sètèn fwa, lè nou pa ka di bagay la byen, yo rale zòrèy nou, nou pran yon slap. E n ap li, nou pa konn sa n ap di a. Nou ka di se la nou menm pwofesè nou sòti. Lè nou antre nan sistèm nan la, yo pa byen trete pwofesè. Pwofesè pa byen jere. Si pa gen jistis nan peyi a, se pa pwofesè k koz. Tout moun ap goumen pou gon chanjman. Pwofesè, piske yo menm nan sistèm pa yo a, minis edikasyon p ap goumen pou yo tou. Wi, sa yo fè a pa bon, se paske pa gen Leta. Se paske lenjistis renye, donk pwofesè ap chache jistis pa yo. Kòman w twouve w pwofesè pa al peye, pa al travay jan nou di an, e ke yo voye chèk yo touche? Men gen 9 prezidan k p ap travay k ap touche chak mwa. Si n ap goumen kont moun ki p ap travay, n ap anglouti sistèm nan nèt. Paske Ayiti rive nan yon moman, si pou n rekonstwi, ke nou vide tout kat miray kay la atè. Nou remete poto, nou fè l. E nou tèlman pa renmen rekòmanse, ou renmen, ou nan yon relasyon, ou gen 10 an mennaj ou, nèg la pa bon pou ou, fanm nan pa bon pou ou, piske se gran papa w ki t al kot gran papa l, renmen an la lontan, ou oblije kenbe kè. Men aprè maryaj, kiyès ki pral viv menm? Se pa nou 2? Si bagay la pa bon ke l kraze. Se pa pwofesè sèlman k pou sispann al frape asyèt tòl a kiyè, men se sistèm nan k la ki pou pwofonde ke kat la rebat. Yon lòt bagay. Wè. Oh wi, ke kat la rebat. Paske nou menm, pwofesè yo, nou pa gen moun ki reprezante nou valableman, k ap panse pou nou. Minis ap trete nou de ti vagabon, de ti ransè, de ti blofè. Donk, si nou rive yon kote, pwofesè parèy nou pran kalòt, pa gen anyen k di, men sistèm jistis Jeremi an la kanpe, paske gon sitwayen ki pwovoke yo di komisè la. Donk, tout moun dakò l. Men lè pwofesè a pran kalòt, sa pa fè anyen. Se yon pwofesè k pran souflèt. Men gen anpil nan nou, ki sa nou ye jodi a, se gras a yon pwofesè. E nou pa fyè, anpil nan nou tou, pou n di nou se pwofesè. Moi, je suis professeur, fière de l'être. Si m pa t pwofesè, m pa t ap egziste. E si ansèyman pa t egziste, mwen menm, mwen t ap fòme l, m t ap fonde l. Paske m renmen metye m. M pa dakò okenn moun krache sou edikasyon. Certes, jan nou di a, nou poko gen yon sistèm edikatif ki pwòp a nou menm. Se poutèt sa nou menm ansenyan yo, ke nou soti nan esklav a salon, esklav a talan, se nou jodi a ki vin pwofesè, n ap goumen pou nou jwenn plas nou valableman nan sosyete an. Paske gen yon pakèt avoka la a ki nan tout kouch, e pa sèl avoka, yon pakèt moun. Gen ansyen komisè, gen ansyen komisè polis, gen moun nan KPT a ki te pwofesè. Lè y ap pale, yo pa fyè pou yo di yo se anseyan. J'étais économiste. Je suis, voilà. Men nou menm pwofesè yo, n a kwaze bra nou, bay tout moun nou fin fòme, lè yo rive anlè nan asansè a pou yo krache sou tèt nou. Non. Si kat la ap rebat, ke l rebat. Men si gen pou goumen, nou tout ap goumen. Paske nou se pwofesè de metye, de fonksyon, men nou se. moun avan tou. Kisa ki di pou mesye Williamson k ap sibi enjistis aprè l fin pran yon kalòt 18 me nan figi tout moun? Si pa t gen Theriel Thelus, si pa t gen kamera, kalòt la te pase e se pa premye pwofesè k pran kalòt. Y abitye kale pwofesè. Sa pale paske laprès te la. Nou menm pwofesè n ap reziyen nou pou n toujou pran kalòt, pou n toujou al kriye nan mouchwa. Si pou bagay la fè bri, se pou l fè bri. Paske nou pa premye peyi lekòl ap bay pwoblèm. Kiba gen lòt peyi, lekòl fè 2 zan fèmen, 3 zan fèmen. Lè kat la ap rebat, nou rekòmanse pi byen. Alò gon lekòl la pou nou ap goumen, n ap di pou pwofesè al fè lekòl. Nou dakò ke sa k ap fèt la la bon? Tout sa k sot fèt yo, nou voye timoun al konpoze. Sa vle di sistèm nan bon jan l prale la? Enben, si l bon, si se pwofesè yo k pa bon, renome lòt moun. Si se pa pwofesè yo k pwoblèm nan, se sistèm nan k gen pwoblèm, ke nou rebat kat la. Et dans la petite barre de recherche ici, et ça Semblerait-il, ou gen.